Zanmi pa m yo, kòman nou ye, n anfòm? Nan videyo sa jodi a, m pote pou nou yon klavye ki vrèman bèl ke nou tout ap renmen. E depi w se ayisyen, ou pa ka pa renmen klavye sa zanmi m, paske li vrèman bèl e li vrèman enteresan. Deja m ap mande si w potko abòne, fè sa kounye a la menm zanmi m, peze ti klòch notifikasyon an, bay videyo a yon like, pa neglije kite yon grenn kòmantè pou nou ki ap vrèman enpòtan. Gade byen pou nou konprann byen zanmi m. N ap bezwen enstale 2 ti aplikasyon. Nou prale sou Play Store pou nou telechaje premye ti aplikasyon an. Ok zanmi m, lè ke nou rive sou Play Store la, pou nou telechaje premye ti aplikasyon an, n ap prale nan ba de rechèch la, n ap make Clavier Haïti. Ok zanmi m, epi lè ke nou rive la, n ap klike men nou nan premye a. Ok, la ou wè yo senpleman ban m opsyon pou m ouvri l paske mwen gen aplikasyon an deja. Men ou menm w ap bezwen enstale l pou w kapab genyen l sou telefòn ou an. Lè ke ou fin enstale l, n ap tounen pou nou kapab telechaje dezyèm ti aplikasyon an. Pou nou telechaje dezyèm ti aplikasyon an, n ap ale nan ba de rechèch la ankò, n ap make Go Keyboard Lite. Ok zanmi m, epi lè ke nou rive la, n ap enstale l. Ok, n ap pran ti pasyans pou nou tann li fin enstale. Ok zanmi m, la nou ka remake aplikasyon an li fin enstale. Ok, lè aplikasyon an fin enstale, n ap ouvri aplikasyon sa, ki se dezyèm aplikasyon an. Ok zanmi m, epi la n ap fè otorize. N ap klike nan chwazi gwo klavye. N ap fè ok. Ok zanmi m, lè ke nou rive la, n ap aktive sa pou nou ba l aksè a telefòn nan. N ap fè ok. N ap fè ok ankò. Ok zanmi m, epi la n ap tounen klike men nou la nan Go Keyboard Lite, nan aplikasyon nou sot telechaje a. Ok zanmi m, epi la nou kapab fè back. Ok, epi la n ap pral chèche aplikasyon, premye aplikasyon nou te telechaje a ki se Clavier Haïti a. N ap klike men nou sou li. Ok, la epi n ap tann verifikasyon an fèt. Ok zanmi m, epi la n ap klike men nou la. Ok, epi lè ke nou rive la, n ap klike men nou nan définir le thème actif. Ok zanmi m, ok, lè ke nou rive la, n ap klike men nou la nan klavye a la. Ok, epi la, sa w tande a, klavye a li menm li gentan fin ajoute. N ap fè back. N ap prale sou WhatsApp pou nou eseye pou nou wè si klavye a li menm li anrejistre vrèman vre. N ap klike men nou nan kontak sa. Ok, la m pral fè kòmsi m pral ekri moun nan. Ok zanmi m, sa vle di se konsa klavye a li menm li gentan transfòme. Se konsa klavye telefòn ou an pral vin bèl. Waw zanmi m, sa vrèman nòmal zanmi m. Ebyen m ap mande w zanmi m, si w potko abòne, fè sa kounye a la menm zanmi m, pou w pa rate lòt videyo k ap vini, paske yo vrèman enteresan. N ale, n ap tounen pou yon lòt videyo ki pi presize.